kanpe, 4 kanpe pou 20 dola, 4 kanpe, m pa konnen chè. M pa konnen chè, 4 kanpe pou 20 dola. Lè ou ban m 100 goud, m ap ba w yon plimen. Depi ou ban m 100 goud, m ap ba w yon plimen. Ban m 100 goud ou kouche m. Ou ban m 200 goud ou kouche m. Sa w ban m ou kouche m. 4 kanpe, 4 kanpe pou 20 dola. Chantè pale. 4 kanpe pou 20 dola. Depi ou ban m 100 goud ou kouche m. Hey, hey, hey! Redi sa w te di ankò paske m te lwen de sa. Oh, ti cheri, m pa chè, m pa chè. Nan moman sa m pa chè menm. Sa w ban m w ap konyen m, sa w ban m w ap konyen m. Ou ka kouche m fasil. M fasil kounya cheri, 2024 nou ye. Ou ban m 20 dola, 20 dola. M pa sèvi a dola. A men bon, ou ban m 100 peso w ap konyen m cheri, 100 peso. Ki bò w ap fè l la? Kote w vle cheri, kote w vle. M al fout ou 4 kanpe la cheri, m al dezouvri w. E de chantè pale. Bebe, 4 kanpe a te bon wi. Cheri, 4 kanpe sa. Non, non, cheri, m bouke, m pa ka fè bagay sa ankò. 4 kanpe sa. M regrèt monchè, m te pran 3 pou m te pran. Fò m ba lòt moun. E pou mwen, pou mwen, e pa sa nou gen. E a pa gen pwoblèm. 4 kanpe, cheri, 4 kanpe pou 20 dola, 4 kanpe. M pa chè, m pa chè, m pa chè e m fasil. A 100 goud, a 100 goud ou kouche m. A 100 goud ou kouche m, a 100 goud, a 100 goud, m fasil, m dous. M fasil, m dous. M fasil, m dous. A cheri, m pa ka di w fò w goute m. M pa chè e m pa chè. Konbyen ke? Ke yo? A si w ap pran 3 ke cheri, w ap ban m 300 peso. E si yon ke, w ap ban m 100 peso. 2 ke pa pou 150 goud? A cheri, w ap desann pri, w ap desann pri travay mwen, kouman 2 ke pou 150 goud la? Ou pa wè, ou pa wè? Fò w ka wè cheri. Konbyen minit ou ka dire? A cheri, tan ou vle, tan ou vle, m pa chè. Si w pa ale, ann ale, n pa nan fè 10 pase m gen kliyan k ap vin la, m gen kliyan. Men n al pran la. Ann ale cheri, ann ale. Fè la, fè la. Avèk gen isi. M pa ba w manti cheri. Ou t ap di si m dous, kòman w wè m, kòman w wè m? Ou dous wi. Ha, ou wè m ase. Kote w rete? Kote m rete? Wi. Di ou bezwen m e la, e la, e la m ka. Kòman w fè sware yo? Hein, sware yo? Wi. A cheri, fò w ta ban m 500. Fò w ta ban m 500, m ap long. Li nan 400? Pa gen pwoblèm, 400 bon. E biznis n ap fè. Wi. Oh, kèt, e cheri. Degaje w, mwen, e la mwen, mwen ta ale fè wout ou mwen, mwen m ap fè wout mwen. Ou konprann? E la kay ou ye, cheri, w ap bliye. Wi. Tèlman bagay la dous wi. Cheri, ok. 4 kanpe pou 20 dola, 4 kanpe pou 20 dola. A gen la resi. Konnen nou la nou gade. Eh, a gen, oh. Konsa w pran lari a menm? Wi, konsa m pran lari a wi sis. Sa papa. Konnen. Eh, m poko bòzi. M sot jwenn yon ti yon ti blòdè. Egzakteman. Sa mwen, sa mwen. On bagay pi rèd la bay pitit. 100 goud, ok. 100 goud, 100 goud, 100 goud. 100 goud? Wi. Tcheke sis. Èske l san? Èske l anfòm? Oh, li bon, li dous. Ouch, ok, mwen tcheke. Li anfòm, cheri. Ebyen, ok. Anba wi li ye. Ok, sis. Dakò, bebe. Kanpe, 4 kanpe pou 20 dola, a 100 goud ou kouche m, a 100 goud ou kouche m. M pa chè, m pa chè. A 100 goud ou kouche m, a 100 goud ou kouche m, chè. Oh! Sa gen la bèl bebe, anfòm? Sa gen la bèl bebe, m anfòm? Yo, patnè m poze w. Sa ye ba la, sa ye. M ba ti limena konsa nan mwen fè a sis. Limena nan men m? Wi. Pou ba la bèl papi. E papa, pa misye gen nan men, pa mwen m pa ba. A di ki nan m pa ka mwen. Bon, oh, gade w tenten, ou fanm ou ye men. Ou gen gwo dada, wi. Ou gen gwo dada, e gason ye papa. Oh, gad jan misye ye menm. E a fanm fonksyone mwen. A fanm fonksyone. A fanm prale la bèl papi. E ki ban m pral la fè, gad misye menm. A fanm prale bèl papi. Oh, oh. Yo poze w tande papa men. M ta fonn tèt ou la wi baz. Koze k gen isi? Wi. Misye pran bò. Mwen pa ka sa gason papa, oh, oh. A kon pou ale, bèl bebe, a kon pou ale. Ay, fout.